Ayibobo, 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 nou salye tout ougan, tout manbo, tout adjenikon, tout layenn chanprèl, tout layenn bizango, tout ayisyen konsekan yon fason k ap travay, k ap goumen pou yo wè kòman yo kapab kenbe peyi sa sou pye. E peyi sa p ap janm ka avanse andeyò de kolonn zansèt yo, andeyò de kolonn zakati yo. E nou sou pi gwo chanèl moman an, e chanèl k ap fè hit la, se chanèl Jèn Sivenya, Rasin Mapou. E nou gon lòt chanèl ki se Vodou Lakay Rasin Mapou. Ke al vizite chanèl sa. Paske lakou a, nou bay gwo pwen. Nou bay, nou fè sakrifis. Wè travay sa la, se yon travay moun lòt bò li ye la. Travay sa se yon travay moun lòt bò li ye, wè. Kòb ameriken anba, sa e kòb ayisyen, sa vle di espedisyon an ki fèt la. E sa yon travay moun lòt bò. E nou fè travay sa. E ou kapab rele pou fè travay pa w la ou menm. Ou kapab rele pou fè travay pa w la. Nou bay tout kalite kondisyon anndan. E yon moun ki ta renmen jwenn kondisyon pa l la, li kapab rele nou pou nou fè kondisyon pa l la. E bon, nou salye nou nan non Papa Bondye ki anwo nan syèl la. E devan mèt Kafou Gran Chemen ke nou rekòmande. Ayibobo, nou kontan ke nou pot videyo sa pou ou. N ap tounen pou yon lòt pi bèl videyo.